Bon, Dener pral esplike poukisa, sa k vrèman li vle di, paske se li menm ki ekri tèks lan, Jere a. So se li ki pral eksplike what's going on with the... Lè m ap ekri tèks, tèks la se yon tèks ki pale de yon fanm ki difisil anpil, kè l vin andursi apati de relasyon l genyen nan le pase. So, li pa tande bèl pawòl ankò. Yon nèg mèt pale nenpòt bèl pawòl nan tèt li, li pa pran koze ankò. Ou konprann? So, pwoblèm ki genyen m ka konprann paske w ap pral, ou pral, se 3 nèg k ap fè l, paske lè m t ap ekri l, m te pa ekri l pou yon sèl nèg. Ou konprann? So, sa, se ide a se ke chak nèg yo ap vin yon pawòl, yo ap vin avèk plan pa yo pou yo pran fanm nan. Ou wè, mwen menm, mwen m pa, fò m di moun yo ke m pa nan djaz la non, fò m di yo sa ke m pa nan djaz la non.